Pa bliye guys, swiv mwen sou tout rezo sosyo yo ki se Katy Boko. Hey hey guys, kijan nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Nan videyo sa mwen pral montre nou kijan mwen itilize pwodui Chou Black Beauty yo pou mwen lave cheve m de A a Z. M ap montre nou tou kijan lè n ap lave cheve nou pou nou pran prekosyon pou cheve nou pa kase, pou cheve nou pa anmele. San pale anpil, ann ale, nou pral wè etap pa etap tout sa m fè lè m ap lave cheve m e m pa janm sote youn ladan yo. Ou menm ki ta, si w ta renmen cheve w bèl, an sante, cheve w pa mare, pou ta konsève longè cheve w, enben ou sipoze lave cheve w menm jan avè m. Ya, kòm nou ka wè, sa se cheve m te fè 15 jou m pa lave cheve m paske m pa t twò santi m byen. Mwen toujou lave cheve m lè m santi m gen bon enèji, kòmsi pou m ka envesti tan m nan cheve m. M pa renmen lè m lave cheve m si m pa santi m byen, si m gen yon pwoblèm oubyen si m pa santi m byen mantalman. Mwen toujou bat pou tout kondisyon yo reyini pou m lave cheve m. Kòm nou ka wè, premye sa m fè, m kòmanse detrese cheve m. Lè m fin detrese cheve mwen, m pral kòmanse pa fè ben dwil pou cheve m. Nou kapab wè cheve m vrèman nan yon eta deplorab. Kòm nou ka wè, sa se ben dwil la, se lwil pèsi avèk lwil maskreti. Apre sa, m gen ji zonyon la tou. Sa m fè, mwen chofe yo. Apre sa, mwen pral kòmanse. Kòm nou ka wè, mwen fini, mwen kòmanse pa separe cheve m, mwen separe cheve m, apre sa m kòmanse pa demele yo avèk dwèt mwen. Apre sa, sa m fè, mwen mete ji zonyon an premyeman sou cheve m, apre sa m ap ba li kèk bon masaj, apre sa tou, m ap mete lwil la sou cheve m. Apre sa, m ap trese l. M ap fè sa sou tout cheve m, sou tout tèt mwen. Apre sa, m ap mete bone plastik. Apre sa, m ap mare yo. Kòm nou konnen mwen gen fèb powozite, mwen toujou mare cheve m lè m fin pase yon bagay ladan yo, yon fason aske pou l ka penetre byen, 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 byen. Ok, guys, kòm nou ka wè, cheve a deja kòmanse chanje figi. Nou ka wè m pa pèdi anpil cheve tou, paske mwen demele cheve m avèk pasyans, avèk amou, avèk dousè. Mwen pa rip, rip, m pa rale yo. Ok, guys, m ap kite nou swiv ti pati a, kòm nou kab wè. M ap mase cheve m, m ap pase lwil la sou yo. Mwen tou pwofite mase po tèt mwen. Fò nou konnen lè n ap fè jan de tretman sa yo, fòk nou toujou ap mase po tèt nou pou nou kapab aktive sikilasyon sangin nan nan tèt nou. Ay, apre yon bon 45 minit, timoun, m resi fini. M pa ba nou manti, l pran tan anpil, paske cheve m te vrèman nan yon eta deplorab. M pa t prese tou, m fè l an mezi m kapab. Kòm nou ka wè, mwen mete yon sachè plastik, apre sa mwen mare yo. Ya, kòm nou ka wè deja la, m gentan pase yon bon inèdtan avèk li sou tèt mwen. Nou ka wè jan cheve a vin ye. Nou kapab wè li chanje figi. Kounye a, sa m pral fè, m pral kòmanse aplike chanpou m nan. Sa m ap aplike, m ap aplike chanpou solid mwen an ki sòti nan Chou Black Beauty. Pa bliye, chak fwa w achte yon pwodui ki sòti nan Chou Black Beauty, ou itilize kòd mwen an ki se Katy Boko, ou genyen 10% rabè sou li nenpòt kote w ye nan mond lan. Sa m fè, mwen flite ti dlo sou cheve m. Apre sa, mwen pase chanpou an sou li, mwen mase po tèt mwen, mwen mase po tèt mwen, mwen mase po tèt mwen. N a konnen chanpou fèt pou rasin cheve a, pou po tèt lan, li pa fèt pou kò cheve a. Nou kapab wè m pa pase chanpou an sou kò cheve m, se sèlman nan rasin nan mwen pase l, anpi tou rès kim ki rete a desann, se li menm ki pral limpya, se li menm ki pral pwòpte kò cheve a. Mwen repete pwosesis lan sou tout cheve m avèk pasyans. Sa p ap pran anpil tan vrèman, menm si nou kapab wè l long, li pa vrèman long. Depi w abitye fè l, ou konn sa w ap fè a, nan 10, 15 minit, w ap deja fin pase chanpou sou tout cheve w. Ou menm k ap sèvi avèk yon chanpou likid tou, ou kapab fè sa. Ou kapab pran yon ti dlo, ou mete nan shampoo, apre sa ou fè menm jan avè m. Apre sa, kòm nou ka wè, mwen byen mase po tèt mwen, mwen mase li. Mwen mase po tèt mwen, nou kapab wè cheve a deja parèt pwòp. M di nou sa deja, menm si nou wè ti shampoo Chou Black Beauty a parèt piti, li son bon bagay. Nou kapab wè m gentan deja rense cheve a, nou kapab wè kijan l ye, cheve m dous. Se pa stil de shampoo k ap kite cheve w rèd, kòmsi ou wè cheve a rèd anba moun, non. Malgre m te mete lwil sou cheve m, m panse sa tou, e lwil yo ede cheve a rete soup, men m p ap ba nou manti, e shampoo an vrèman, vrèman bon. Paske l pa gen sulfate, li pa gen sèl ladan l, li pa gen parabens, li pa gen koloran, li pa gen anyen k ap abime cheve natirèl nou an. Se yon shampoo ki 100% natirèl, ki fèt a men. Apre sa, mwen pran aprè shampoo m nan, mwen pral itilize l tankou yon mask. Kòm nou ka wè, li deja prèske fini, sa vle di e pa manti m ap ban nou, mwen sèvi avèk pwodui an. Si l pa t bon, nou t ap wè sa. Sa m fè, m trase cheve m ti kal pa ti kal, epi mwen pase aprè shampoo m nan ladan l. Apre sa, mwen pral demele l. Mwen pral demele l avèk, m wè cheve a te yon ti jan sèk, kòm nou konnen m gen fèb porozite, cheve m bwè dlo rapid. Kòmsi lè dlo a vin ladan l, li pa rete. Se sa k fè nou kapab wè, pandan m t ap pase shampoo an, m t ap mikte l avèk ti dlo. Kounye a, mwen pran bwòs mwen, m ap demele cheve m. M ap demele cheve a. Sa k fè m pa demele l a dwèt mwen ankò, se paske m te deja demele lè m t ap pase lwil lan. Mwen bezwen fè yon bon demelaj, mwen itilize bwòs. Lè m fini, m ap trese l. M ap fè sa sou tout cheve m, epi m ap pran nou talè. Ya, kòm nou ka wè, mwen deja pase aprè shampoo oubyen mask lan nan tout cheve m. Kounye a, sa m fè, mwen mete yo anba yon sachè. Apre sa, mwen pral mare yo pou m ka kite yo pase yon 30 minit yo konsa. M pa vrèman kite l fè anpil tan. Paske depi lè m t ap pase l nan cheve m nan, cheve m te deja kòmanse bwè l. Mwen kite l fè yon 30 minit nan tèt mwen. Apre sa, m ap vini pou m rense yo. Kòm nou ka wè, m deja kite l pase fè, m deja kite l fè 30 minit la nan tèt mwen. Nou ka wè kijan cheve m byen bèl, kijan cheve m parèt byen idrate. M ap eseye detrese youn pou nou ka wè kijan yo ye. Ou wè? Kounye a, mwen pral rense cheve m. Lè m fin rense cheve m, mwen pral idrate cheve m. Ok, guys? Ya, kòm nou ka wè, m gentan fin rense cheve m, m gentan deja benyen tou. Kounye a m pral pran ti tan pou m ka idrate cheve m. Sa m ap fè, m ap itilize sa ki se yon chantiy de karite ki sòti nan Chou Black Beauty. Epi m ap pase l sou cheve m. Epi m ap pase lwil sou cheve m. Lè m ap idrate cheve m nan, kòm nou konnen m gen fèb powozite, si tout fwa m ta wè cheve m manke yon ti dlo, li gentan sèch, m ap flite yon vye ti gout dlo ladan l. Apre sa, m ap pase krèm nan, chantilly de karite a. Apre sa, m ap pase lwil sou cheve m. Apre sa, m ap rale l. Mwen deja p ap pase bwòs nan cheve m ankò. Sa k fè sa, paske m te deja gen cheve m ki deja byen, byen, byen demele. Donk, m p ap oblije pase anyen sou cheve m ankò pou mwen demele cheve m. M ap just kite l konsa. Sa m gen pou m fè, se nik pase sa m ap pase sou li an, epi trese. Pase sa m ap pase sou li an, epi trese. Ou menm, si toutfwa ou bezwen fè yon kwafi pwotektris, se moman ideyal la, ou ka tou fè l. Men mwen menm, kòm kounye a m nan kwarantèn, m pa vrèman sòti, mwen chwazi trese pa m yo konsa, ok. Men ou menm, si toutfwa w ap sòti, se moman pou tou fè yon bèl kwafi pwotektris, jan w ap fè yo a, epi pou kapab gen kwafi pwotektris ou. Konsa w ap kite cheve w an pè, ou p ap plede anmègde cheve w. Ok, guys, m ap fè sa sou tout cheve m, m ap byen, byen idrate cheve m, epi m ap pran nou talè. Ya guys, kòm nou ka wè, m deja fini, yon sèl très la m rete pou mwen fini. Ok, mwen fè menm pwosesis la, m pase chantilly de karite a, apre sa m pase lwil, apre sa mwen trese l. Ok guys, se la m ap mete fen avèk videyo a, m swete woutin sa ap itil nou, l ap aprann nou konn kijan pou nou pran swen cheve nou, kijan pou nou lave cheve nou pou nou kapab konsève longè, pou cheve nou ka pa kase. E pa bliye, tout pwodui mwen itilize sou cheve m yo, yo sòti sou Chou Black Beauty. Si toutfwa ou ta renmen achte yo, m ap kite link Chou Black Beauty a pou ou nan barre d'info a, w ap kapab achte avè l, avèk tout kòd pwomo m nan tou. Pa bliye Kati 01, tout sa w achte nan Chou Black Beauty, w ap genyen 10% rabè sou li. Chou Black Beauty voye pwodui tout kote nan mond lan. Ok, sa vle di pa gen kote w ye depi w bezwen pwodui an, ou p ap jwenn li. Ok guys, se la m ap mete fen avèk videyo a. M ap di nou bye bye, à très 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 vite pou yon lòt videyo. Ciao, hasta luego, bye bye.